di bonjou, n ap di bonswa tou, sa pral depann de lè ou menm w ap gen chans pou gade videyo sa. Ou menm ke yon moun jete yon sò sou ou, ki fè yon vye maji dèyè w, ki fè nenpòt bagay dèyè w. Mwen pral ba w resèt pou retire sa rapid. Mwen pral ba w fason pou retire sa. Men sonje, gon pwovèb granmoun toujou di, mache sou 13 ou pa pile 14, ou pa gen dwa ap annuiye moun tou non, paske bagay yo nou konn kòman sa ye deja, ou pa sipoze bat pou antò tou, ou konprann? Kisa w ap gen bezwen? W ap gen bezwen yon ti dlo lapli oubyen yon ti boutèy dlo beni. W ap gen yon dlo lapli oubyen dlo beni. Si w pa jwenn dlo beni an, ou jwenn dlo lapli a, dlo lapli a pi bon toujou. W ap pran dlo a, w ap mete l yon kote ki yon jan nwa, kote pou l pa pran limyè solèy diran 3 jou. Lè l rive sou 3 jou, w ap pran, si w gen bib, oubyen si w pa gen bib tou, w ap chache sou, w antre sou Google, w ap make Sòm 7 avèk Sòm 91. Sou dlo sa a, w ap mete fas ou a lès, w ap resite Sòm 7, sèt fwa, w ap resite Sòm 91 sèt fwa sou dlo sa a. Lè w fin resite sòm nan, w ap toujou kite fas ou a lès, w ap pran dlo sa a, w ap lave tout kò w ansanm avè l. Pandan w ap lave kò w ansanm avè l, toujou panse avèk tout vye giyon, tout vye bagay ki sou ou, tout ale. Apre sa, tout vye sò moun nan te lage sou ou, tou sòti, tout bagay nèt. Ou ka fè l tou, paske ou konnen gen moun ki ka, tankou pa egzanp, gen moun ki ka fè yon move rèv, tèt li klè, epi li wè kèk moun ki voye vye bagay sou li, ou fè l. Apre, al fè l, w a ban m repons. Li retire giyon, li retire tout vye bagay, tout vye move je.